byenvini sou chanèl la, non mwen se Kira la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, m pa konn sa w ap tann, fè l kounya pou te ka vin nan lis fanmi an, pou te ka vin nan gang nan. M ap di welcome back a tout moun ki te la deja yo, epi m ap di byenvini, an welcome a tout moun ki fenk vini sou chanèl la. Non mwen se Kira, m gen 24 an e m fè videyo 3 fwa pa semèn pou nou e chèn nan lit. Jodi a ou la sou videyo Ann Chill Ansanm nan kote nou poste sijè e yo debat sou Instagram deja e nou bay avi nou ansanm an vandredi videyo a soti pou fè yon rezime e ba nou sa m panse de sijè a. Jodi a sou sijè Ann Chill Ansanm nan se youn nan nou ki te pwopoze sou Instagram e nou te debat de li e kòm dabitid m byen kontan nou tout te bay avi nou. But by the way, telefòn mwen dead pou le moman. Nou okouran. Nou pral debat sou sijè ki se ant zanmi w avèk mennaj ou kiyès ki dwe gen priyorite youn sou lòt, zanmi an oubyen mennaj ou. E m chonje plizyè nan repons nou yo, gen moun ki di zanmi an, gen moun ki di mennaj lan, gen moun ki di chak dwe genyen limit pa yo. E mwen menm m pral bay avi pa m kounya sur la question. Ant mennaj mwen avèk zanmi m kiyès ki dwe gen priyorite, m ap rejwenn youn nan repons nou yo ki se chak moun dwe gen limit yo. Chak moun dwe gen limit yo. Zanmi m nan te la anvan, mennaj lan ka aple pou l la, pou l tounen mari m, papa pitit mwen, tout bagay sa yo. Se petèt sa pou m mete limit nan bagay sa yo, pou mwen menm tou m ka pran desizyon pa m sou relasyon ki gen ant nou 2 a. E m dakò a moun ki di zanmi an, paske ou pa janm konnen si nèg la ap toujou ret avè w aprè 6 mwa relasyon an ka kraze, kiyès k ap vin seche dlo nan je w, se zanmi an. E fò w ka konprann tou mennaj lan, m dakò a moun ki di mennaj lan, paske zanmi an tou ka lage w pou mennaj pa l e ou menm w ap rete pou kont ou, oubyen zanmi an pati, zanmi an gon bagay ki fèt, on zen pete, nou pa zanmi ankò e se mennaj lan k ap rete. Men fòk nou ka konnen tou lè m ap di ke chwa sa, li difisil anpil pou chwazi kiyès pou bay priyorite, men menm mwen panse ke se pa yon kesyon de priyorite, paske bagay sa yo, zanmi, de relasyon sa yo, zanmi avèk mennaj pa ta dwe gen yon bagay pou ap balanse, se jis pou jwenn yon ekilib antre yo de. Paske ou pa ka bay youn priyorite sou lòt. Ya, avèk mennaj ou gen anpil bagay ke w ap fè entimman, fizikman, ke w pa ka fè avèk zanmi w, e avèk zanmi w lan, gen anpil bagay ke ou viv, paske zanmi w lan, kwè m si w vle, gon pati nan li menm ki etabli sou ou menm, paske ant zanmi, afòs nou ret ansanm, nou pataje yon pakèt bann bagay ansanm, ou pran abitid li, ou pran mani l, li pran abitid ou, li pran mani w, men nou toujou de pèsòn distenk, men nou konn wè nou rive ant zanmi, nou se yon pwolonjman youn de lòt. Sa aple tou pou rive ant ou menm a mennaj ou, paske si w pa ka zanmi a mennaj ou, l ap difisil pou relasyon an byen mache. Wi, m dakò avèk yon repons ki te di, mennaj mwen se bon zanmi m, pa gen kesyon de bon zanmi m avèk mennaj mwen, kiyès k ap gen priyorite. Wi, fòk mennaj ou bon zanmi w tou, but, lavi a pa fasil konsa, lavi a pa senp konsa, w ap toujou gen bestie ou, moun k ap temwen nan maryaj ou, moun ki konnen nan maryaj ou ki pa de dans pou l fè a, moun ki konnen lè w ap kriye men pou ki rezon. W ap toujou bezwen l. Se de pèsòn diferan. Mennaj la, zanmi an, se de pèsòn. Gen moun ki pa gen zanmi. I'm sure, I'm certain, gen moun ki pa gen zanmi. Gen moun tou a mennaj yo p ap janm vrèman zanmi jan yo zanmi avèk yon fi oubyen yon gason. E konn gen pwoblèm de bestie lè n ap pale, se lè yon fi gen bestie yon gason epi mennaj li. Sa konn koze pwoblèm sitou si tou lè de jalou. Paske yon bestie gason, lè l ap gade kòman mennaj ou ap trete w, epi se yon gason tou, li wè kòman bagay yo ye deyò a, epi l wè nèg la ap fè menm bagay lan, wi, l ap gen yon jan pou li pale avè w, l ap gen yon jan pou l di w fè atansyon a tèl nèg, l ap gen jan pou l pa renmen gason an. E konsa tou, si se yon mennaj ou an pa renmen bestie gason an tou paske l ap twouve ke ou twò kole sou li, ou twò sesi, sa se tout konplikasyon ki genyen antre jalouzi et autres. Bon chans pou ou se sèlman lè yo menm yo zanmi tou, ou ka sove epi lè sa ou p ap gen bagay pou w ap plede pale de priyorite antre yo de. Men, si dès le début youn pa vle wè lòt, youn toujou ap fè jalouzi pou ou, sa konn vire mal epi w ap genyen pou fè yon chwa antre yo. Moun ki di konsa ke mennaj ou aple a papa pitit ou. Fò w ka konprann tou, byen ke mennaj ou aple a papa pitit ou, ou ka fin ansent, ou chèche nèg la, ou pa wè van l. E, kwè m si w vle, se bestie an ki konn la avè w. Vizit lopital, si w deside kenbe timoun nan. vizit lopital se besti an, lè w ap akouche se besti an, lè timoun nan gen pwoblèm se besti an, lè ou bezwen kòb, dèfwa sa konn rive ou bezwen kòb prete se besti an. Tout sa se besti an k ap fè l. E kiyès ki ap aple a marenn pitit ou si w pa gen sè frè ki pwòch ou, se besti an. So, chak moun gon wòl pou yo mete nan lavi w e li depann de kiyès ou chwazi antanke zanmi e kiyès ou chwazi antanke mennaj. Wi, besti an la pou l fè jalouzi, besti an la tou pou l pwoteje w. Si sa ka rive l vin gon divèjans dopinyon avè w antre chwa de mennaj lan, ou vin rive nan yon kote ke ou chwazi mennaj lan ou bay besti a vag, sa ka rive ou fè yon move chwa, sa ka rive ou fè yon bon chwa, paske ou pa konn kòman lavi a ap kontinye, ou pa konn kòman avni lan prale. Men, le meilleur choix à faire, sa pou fè an, se pou bay chak moun limit yo. Fòk ou menm tou ou ka pran desizyon pa w, ou ka mete klase tout moun, ou di wi, ou di zanmi an wi sa ka rive m fè tèl erè nan tèl bagay, men mwen m vle kontinye sou tèl wout. Sa ka rive tou ke mennaj la pa aksepte bon zanmi ke w genyen an, fòk ou ka di l konsa ke li te la avè m, se li ki fè mwen menm moun mwen ye a, se li tou lè w t ap koze avè m ki te konn ban m men sa pou m fè, men sa pou m fè. Alò, fòk ou gen limit ou avèk tèl moun. Zanmi w pa zanmi mennaj ou. Si yo pa t zanmi deja. Sa fò nou klè de sa. Zanmi w pa zanmi mennaj ou. Sitou zanmi fi pa zanmi mennaj ou. Ann klè a sa medam, zanmi fi pa zanmi mennaj ou, zanmi fi se zanmi pa w ke li ye. Sa ka rive ke yo devlope yon sètèn relasyon piblik, piblik, byen di, pa de relasyon prive, piblik, afòs ke lè n ap soti antre zanmi li la, yo gen yon konvèsasyon sosyal, men sa pa rive plis. Jan zanmi w pral wè mennaj ou san w pa la, oubyen zanmi w prale soti a mennaj ou. Sa ka rive yo pral fè yon sipriz, yo fè yon deba antre yo, ok, m dakò. Men lefèt ke w ap kite yo gon relasyon zanmitay antre yo tou, non, pa fè erè sa. Zanmi w pa zanmi mennaj ou. E vis vèsa, ou pa zanmi mennaj zanmi w. Ou pa zanmi best friend mennaj ou. Ann klè a sa. Alò, m dakò, jan m ap di an, avèk tout avi nou sou kiyès ki gen priyorite sou lòt, men mwen menm, m pa panse ke li potab pou bay yo chak on priyorite. Paske pa vrèman gen ka kote w pral mande youn rele w la, youn rele w la, fò w deside rapidman. Non, lavi a se yon kesyon de plan. Si w te gen pwojè avèk tèl moun tèl jou, w ale. E si se jou relasyon Sen Valanten, bagay sa yo, sa konn rive yon lè, bon zanmi w lan lè sa, li fucked up, li down. On jounen gen 24 è, w ap gen règ tan pou bay zanmi w lan ladan l, e règ tan pou bay mennaj ou ladan l. Dèfwa nou konn ap di bagay yo difisil, konplike, men se pa vre, se nou ki just konplike bagay yo, ki rann yo difisil, ki mete nou nan pozisyon pou nou fè chwa. Wi, zanmi w ka pa renmen mennaj ou, wi, mennaj ou ka pa renmen zanmi w, e sa rive pou w fè yon chwa, men fò w fè chwa reyalis. Kiyès k ap la avè w a lon tèm? Kiyès k ap la avè w a kout tèm? E fò w ka di tou ke sa ka rive w fè yon chwa epi w fè yon chwa de merde. Sa ka rive. Men mwen pa wè ke li nesesè pou ant zanmi w avèk mennaj ou pou gon priyorite youn sou lòt. Paske li pa mande sa. E si w wè dès le début sa ta mande sa, fò w mete kouraj epi fò w mete newòn ou an plas pou w chwazi. Fò pa kite le fait ke w fenk renmen yon moun, oh, c'est l'homme de ma vie, c'est l'homme de ceci, c'est l'homme de cela. Fò w bliye kiyès ou ye. Fò w bliye zanmi w lan tou. Paske gen moun, moun nan fenk renmen avè w lan, li di w, m pa renmen tifi sa, tifi sa son. M pa renmen tifi sa, son gran chire li ye, m pa konn kòman l fè zanmi avè w, bagay sa yo. Fòk ou met may ou, fè may ou travay pou w ap di. Epi lè zanmi an vini tou l di w, nèg sa sesi, nèg sa sela, nèg sa sela, ba, fòk ou met may ou. Epi fò w al kote lòt moun tou pou mande, èske se vre? Fò w fè ankèt sur les personnes. Fò w tounen detektiv, ok? Fò w tounen detektiv pou w ap chèche konnen sa ki pase, sa ki pa pase, èske se vre, sa ki gen dèyè a. Epi tou fò w asime chwa w, fò w asime desizyon w, fò w asime, kòman m te ka di sa? Fò w asime desizyon ke w pran pou si bagay yo kraze plus tard, pou te ka di, ba wè, m fè yon move chwa. E fò w ka mande padon tou lè w fin fè yon move chwa. E fòk mwen di nou tou ke mwen menm, m pa ta swete ke pèsòn moun nan yon pozisyon kote w ap bay zanmi w avèk mennaj ou priyorite. Ou ka just gen yon aktivite pou w ap fè, ou bay youn priyorite sou lòt, men le fait ke w ap bay priyorite nan lavi w, priyorite kote w ap lage youn pou lòt, dèfwa des relations pa mande sa. Des relations d'amitié pa mande pou bay yon lòt priyorite, des relations avèk yon nèg pa mande pou bay e amitye avèk li menm priyorite. Fòk nou pran san nou, nou pran tan nou. Pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki better ke lòt. Chak moun se eseye y ap eseye viv, chak moun se efò ke y ap fè. Alò, pa kouri kritike youn an fonksyon de on erè on lòt te fè, pa kouri chwazi youn poutèt se li k ap papa pitit mwen oubyen poutèt se li k ap bay, paske antre nou, medam yo gen plis tandans chwazi mennaj yo ke yo chwazi zanmi yo, e 2 zan, 3 zan pita, yo regrèt sa. Wè, medam, eksperyans veki, m konnen sa, nou plis gen tandans chwazi mennaj lan, sitou si relasyon an, nou fon nan relasyon an, nou twouve ke se lòm pafè, nou plis gen tandans chwazi mennaj lan an fonksyon ke wi, se li k ap mari m demen, se li k ap papa pitit mwen, alòske yon relasyon gen 6 mwa, li fenk kòmanse, ou gentan vann bèf lan, ou gentan vann tout bagay pou te ka achte yon bèl wòb pou marye, alòske maryaj il y en aura pas. Li te ka papa pitit ou, 2 zan pita ou chèche vann, ou pa wè l. So, fè atansyon anpil. E menm jan pou zanmi an tou, ou te ka panse li p ap janm trayi w, kou l gen mennaj li, li ba w vag tou. Fòk konn a kiyès ou zanmi, fòk konn a kiyès ou renmen. Se sa ki enpòtan. Fòk konn kiyès ou kite antre nan vi w kòm bon zanmi e kiyès ou kite antre nan vi w kòm mennaj. Vwala. Se ou menm pou bay tèt ou priyorite pou konn ki moun w ap chwazi pou demen pou pa nan fè chwa pou rele anmwey. E si yon bagay fèt, ou ka korije sa, mande lòt la padon, fè l. Mande padon pa janm touye pèsonn moun. Dakò? So, vwala, se sa m te gen pou m di men menm selon avi pa m nan videyo a. Li difisil pou fè chwa, lè w nan pozisyon an, w ap konprann, men lè yon moun ap pale w ap bay avi pa w, se diferan ke lè w nan pozisyon an. Men, se avi pa m, se sa m te gen pou m di pou nou nan Ann Chill Ansanm nan, e n ap wè nan vandredi pou yon lòt epizòd Ann Chill Ansanm k ap pi espesyal paske vandredi ap Sen Valanten, si w pa t konn sa, fò w konn sa, ok. Vwala! Si w te renmen videyo a pa bliye bay yon pous vè le o, kòmante, pataje epi abone w a chanèl la si sa poko fèt. Epi m ap di nou bizou bizou a trè vit pou yon lòt videyo. Bye bye. Peace peace. Miss you. Gang gang gang.